Alarme mesye sa ki se Richard Cavé, mesdames et messieurs, swit aprè ke li te fin fè yon deklarasyon de yon mizik, yon mizik, mizik ki retwouve li sou album, mizik ki te gen anpil siksè sou album sa ke Kai te gen chans pou l te òganize avèk Big Jean, mesdames et messieurs. Ebyen, K-Dilak pou tèt pa l te entèprete mizik sa sou sèn avèk Bedjine, sa te vin fè ke gen anpil moun ki te wè l yon lòt fason, gen anpil moun ki te wè l yon lòt jan, men mwen menm, m pa t tèlman rantre nan lojik anpil moun te wè l la. Men mwen menm, sa ki plis etonan, sa ki plis etonan nan pwoblèm sa, medam e mesye, mwen menm, m pa fin apresye jan moun yo ap pale mesye a mal, sitou nan kòmantè Facebook yo, m pa fin apresye l ditou fason ke mesye yo ap bay mesye sa pwoblèm. Nou vle pale de Richard Cavé, medam e mesye, poutèt yon senp pawòl li te di, piske K-Dilak te entèprete mizik la, mesye a just di men orijinal la, men orijinal mizik la, ebyen, sa te vin fè ke kòmantè, vye kòmantè sal, medam e mesye, ap tonbe sou mesye sa ki se Richard Cavé, medam e mesye. E pa bliye, menm K-Dilak te fè konnen ke biznis mizik la, biznis mizik la gen anpil, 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 anpil pwoblèm ladan l, sitou avèk djaz ki pa vle pou ke djaz, lòt djaz monte yo, sitou nan sa ki gen rapò avèk mistik. Mwen menm, m te on ti jan, m te pale enpe, m te pale enpe sou sa, men pa gen moun ki te tande m, sitou avèk djaz ki toujou rete limen, ki toujou rete o top, medam e mesye. Djaz sa yo pa senp. Ebyen, K-Dilak pou tèt pa l, li konfime l, swit aprè ke li vin swiv yon ansanm de bagay, medam e mesye. Mwen menm, si se te mwen menm ki te nan plas li, kisa m t ap fè, en? Kisa m t ap fè? Paske mwen menm, pou tèt pa m, m t ap aranje m mwen menm. Si toutfwa ke mesye a li pa granmoun, se mete granmoun anndan l. Ebyen, te gen anpil pale ki te fèt sou sa, anpil kòmantè ki te fèt sou sa tou. K-Dilak fè konnen ke Etchema la chaje avèk maji, medam e mesye. Pa gen djaz k ap moute la pou yo pa fè ti bagay la, medam e mesye, pa gen djaz k ap moute. Bagay yo pa gen legliz. Menm jan anpil moun toujou di l, bagay yo pa legliz. Pou moute, ou dwe sipoze sakrifye w, sakrifye w dabò pou ke ou menm ou rive kote ke ou menm ou dwe rive a. Si ou vini trè senp la, pa gen moun k ap kite w pase. Okontrè, w ap still toujou rete an background. W ap still toujou rete an background. Sa pa anpeche ke dine a avèk mesye sa a, nou vle pale de Reginald Cangé, mesye yo te fè ti bagay yo tou. Se jis pou ke nou menm nou konnen ke bagay maji a, se pa yon bagay jodi a la. Se pa yon bagay ki jodi a la. E si toutfwa ke nou bezwen wè, al swiv djaz k ap jwe yo. Al swiv djaz k ap jwe yo, n ap wè gen plizyè seremoni k ap fèt anba backstage. Gen seremoni k ap fèt pou djaz la jwe, medam e mesye. Bagay yo pa fasil. Si K-Dilak li menm li pa t konn sa, m panse ke li menm li dwe sipoze met gason nan gason l. Se trè enpòtan paske etchema la pa fasil jan anpil moun konnen l, sitou lè ke ou menm ou vini senp. Y ap mete w dawonn, li pa fè sans. Li pa fè sans pou ke ou menm ou rete senp, senp. Menm si m konnen gen anpil moun ki pete plafon, yo senp wi, yo senp, se jis avèk talan yo. Se jis avèk talan yo, yo pete plafon, medam e mesye. Men, au fil du temps, au fil du temps, ou manke a, se nòmal pou al mete yon bagay nan bagay ou, paske l ap enpòtan pou ou. L ap enpòtan pou ke ou menm ou al ranfòse sa ke ou menm ou gen an tèm de kapasite, paske gen moun ki la pou sa, ki pou jere tout bagay. K-Dilak, m swete ke ou menm ou mete gason nan gason w. Si w pa t konn met gason an, m swete pou al ogmante gason an. Si w te gentan genyen l, ogmante li, paske l ap bon pou ou, K-Dilak. Ebyen, Kai e Richard Cavé, dènye moman yo la, mesye sa gen anpil, anpil ti chay k ap tonbe sou do l la. Mwen menm, m pa t ap renmen, m pa t ap renmen mesye yo fokalize yo dirèkteman sou Richard Cavé ki te fè deklarasyon sa sou stage pou te fè konnen ke se li menm ki gen orijinal la, se li menm ki genyen orijinal mizik la, medam e mesye, piske K-Dilak te entèprete l. M panse ke si yon mizik ap fè siksè, anpil moun, anpil moun ka entèprete l. E si nou vle pale de Cheri m Dirèk, se yon mizik ane 2019, ane 2020, mizik sa kenbe etchema la, se on hit, hit sou hit. Ebyen, anpil djaz te konn entèprete mizik sa, medam, mesye. Ebyen, si toutfwa ke Kadilak li menm li entèprete l, mwen menm, m pa ka inyore l, m pa ka inyore l ditou, paske si yon mizik ap fè hit, se yon mizik a siksè, m panse ke tout moun ka entèprete l san pwoblèm, medam, mesye. Si toutfwa ke ou bezwen hit, ou bezwen views sou rezo sosyo, m panse ke li enpòtan pou ke moun apresye sa ke mwen m ap fè a, sitou atravè yon lòt mizik, medam, mesye. Ebyen, mwen menm m pa apresye, m pa apresye l jan ke m te deja di l, m pa apresye traktasyon, pawòl piman bouk ke ap lanse sou Richard Cavé, paske mizik la se pou mesye a li ye, li ka di sa l vle, li ka fè sa l vle, medam, mesye. Si ou bezwen fè hit, ou bezwen pale, kanmenm, se yon lòt bagay, wi, se yon lòt bagay, medam, mesye, men pa bliye, aprè plizyè ti bagay ke mesye a li menm, li genyen la, bagay yo pa senp. Bagay yo pa senp, medam, mesye, si n vle pale de Kadilak avèk Richard Cavé, bagay yo pa senp, medam, mesye, paske pwoblèm yo di m k ap fè aktyalite a, sa m tande a, se de la part de Bedjine, suit aprè tounaj ki t ap fèt sou videyo Koupab la, medam, mesye, ki t ap sòti an prelid avan albòm Kay la, medam, mesye, ki se Jije m, ebyen, te gen yon ti pawòl ki te lanse de la part de Richard Cavé avèk Bedjine, men se te ti pawòl dami, konsèy dami, medam, mesye. Ebyen, Bedjine li menm, li pataje konsèy sa avèk Kadilak. Ebyen, se sa ki te vin fè ke Kadilak vin santi ke li menm li pa nòmal chak fwa ke li menm li wè Richard Cavé, suit aprè konsèy ke Richard te bay Bedjine, pou te fè konnen ke si toutfwa ke ou menm ou nan kolaborasyon avèk yon atis, li pa nòmal pou ke atis sa ke ou menm ou renmen avè l, li pa nòmal si toutfwa ke ou menm w ap kolabore avèk yon atis, medam, mesye. Ebyen, se sa ke mesye a li menm li te fè konnen avèk Marie David Bedjine, medam, mesye. Ebyen, ti pawòl sa te tonbe nan zòrèy Kadilak. M pa konnen èske se lè ke nan sware tèt a tèt yo, ebyen, pawòl sa te tonbe nan zòrèy Kadilak, ebyen, sa te fè mesye a mal. Ebyen, m pa ta kwè ke yon bagay konsa ta rive lwen konsa. M pa ta kwè l, m pa ta kwè ke yon bagay konsa ta dwe rive, sipoze rive lwen konsa, medam, mesye, paske mwen menm, m pa t kwè sa, m pa t panse sa. Se on konsèy, se on konsèy, men kanmenm, konsèy sa rive lwen avèk 2 mesye sa yo, ki se Kadilak avèk Richard Cavé, medam, mesye. Mwen menm, m pa konn kisa pou m di nan pawòl sa, byenke, èske se te, se ti banben Bedjine ap fè, oubyen tou se ti bebe, ti bebe ke l ap jere, medam, mesye, ki fè ke tout bagay sa yo te rive. M pa konnen, men li enpòtan, li enpòtan pou mesye yo repanse.